10 septanm 2021, pandan NATCOM ap selebre dizyèm anivèsè l, li te tou siyen yon akò ak Ministè Edikasyon Nasyonal. Daprè akò sa a, konpayi peyi an te pran angajman pou fè kado 20 laboratwa enfòmatik ak tout koneksyon entènèt IPLL 10 mèg gratis pandan 3 zan. Pwojè sa a koute 2,5 milyon dola e se NATCOM ki pran tout bagay an chaj. Sòti mwad mas pou rive mwa dawout 2022, NATCOM gentan bay 4 laboratwa enfòmatik. Travay la te kòmanse nan lise Horacius Laventure, Dèlma 75. Nan prezans minis edikasyon an, Nesmy Manigat, ak anpil lòt otorite nan peyi an, NATCOM te remèt premye laboratwa enfòmatik la jou ki te 11 mas 2022. Kòmanse pa remèsye konpayi NATCOM ki anonse miz a dispozisyon ministè la de 20 laboratwa enfòmatik, de 25 ekipman enfòmatik avèk mobilye ki ale avèk sa. Mesdames, Messieurs les dirigeants de la NATCOM, merci et félicitations pour ce travail incommensurable que vous êtes en train de faire dans le pays. Apre sa, NATCOM te monte Kenskòf. 7 avril 2022, NATCOM remèt yon bèl laboratwa enfòmatik bay Lise Nasyonal Kenskòf la. LNK, fondé en 2017. Le lycée national de Kenscoff remercie la NATCOM pour le don du laboratoire d'informatique Kenscoff le 7 avril 2022. Kèk mwa apre, swa 22 jen 2022, NATCOM bay Lise Bisantnè dè Gonayiv yon laboratwa enfòmatik ki fè fyète tout moun nan Site Endepandans la. Pour remercier la compagnie de la NATCOM qui vient de doter le lycée du Bicentenaire de Gonaïves un labo informatique. Messieurs les responsables de la NATCOM, le lycée du Bicentenaire de Gonaïves sera toujours reconnaissant envers vous pour cette aide tant appréciée. Epi, 27 jiyè, Lise Toussaint Louverture de Bréda, nan seksyon kominal Haut du Cap, jwenn pa l la. Mesdames, Messieurs les dirigeants de la NATCOM, merci et félicitations pour ce travail immesurable que vous êtes en train de faire dans le pays. Mille fois merci pour ce soutien, pour ce don généreux. Chak kote NATCOM pase, se lajwa, se remèsiman. Rete 16 laboratwa enfòmatik. NATCOM deside kontinye sipòte edikasyon nan peyi an e l ap toujou rete bò kote popilasyon an.